Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Du nouveau sou rumeur transfert ailier droit ayisyen an, Lucius Don Didson. Standard de Liège antre nan dosye a e gen anpil chans pou n wè Grenadye a k ap evolye nan premyè divizyon peyi Bèljik lan sezon k ap vini an la. M ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Aprè premye videyo ke n te fè kote n te esplike w ke klèb swedwa ansanm avèk klèb otrichyen te vle siyen Grenadye a, enben gen nouvo pretandan ki antre nan dosye a, Standard de Liège li menm gentan fè yon òf de prè, e selon rimè yo, se pa sèl li menm ki enterese ansanm avè l. AGF, yon klèb k ap evolye nan premyè divizyon peyi Dànmak la sou dosye a, ansanm avèk Lech Poznan k ap evolye nan D1 peyi Polòy. BK Häcken, klèb swedwa ki te gentan sou dosye a, pa wè de bon èy nouvo konkiran sa yo e vle boukle transfè Grenadye a vit. Jan n kapab konprann li la, Lucius Don Didson ap atire lakonvwatiz, gen anpil klèb nan premyè divizyon ki bezwen siyen l e sa nan diferan peyi. Nou swete Grenadye a chita pou l reflechi pou l fè pi bon chwa a, chwa k ap bon pou swit karyè li an. E ou menm si w te nan plas Lucius, kisa w t ap fè? M ap tann avi nou nan kòmantè yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.